Bondye beni w, Bondye beni w, nou salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. E se zanmi w lan wi, zanmi w lan, frè w, evanjelis la. Lè m di evanjelis, n ap evanjelize la parole de Dieu. Donk se non mwen se frè Georges Valentin. Pa bliye nou gen pwogram nan, m panse w konnen m deja. Pa bliye toujou abone chanèl nou. E nou pral pran anpil bagay sou chanèl sa, yon tas kafe cho espirityèl. Nou gen yon gwoup de priyè nou fè sou WhatsApp, nou gen sou Facebook. Donk e nou chwazi pote pou ou de sa ke nou te aprann nan lekòl, nou chwazi pataje avèk ou sa ke nou menm Bondye te mete nan nou. Donk e nou pral gen yon anglè, yon kou anglè gratis ki pral fèt sou paj mwen an. Anglè sa ou pap peye pou li. Anglè sa tou, alelouya, ou pap bezwen al nan konpetans avè l, men ou tou aprann li. Kisa sa vle di? Se yon kou anglè nou pral mete, w ap sèlman gade videyo a, ou pataje li, ou like li, ou abòne chanèl la, epi chak leson anglè m va mete, li va moute jwenn ou dirèk. E chak, men, fò gen bon entènèt. Chak fwa w va moute sou li, epi w ap wè leson m yo. Donk, anglè sa, li pral baze konsa. N ap gen 3 tip de anglè m pral mete. Nou pral gen yon anglè ki se anglè komèsyal, pou moun k ap travay dans le monde touristique. Cela veut dire, ou menm ki ta renmen gen yon anglè, e kote ou ta renmen travay nan resepsyon, nan kamalero, nan bartender, nan tienda. So, when I'm talking about tienda, sa vle di store. So store, ou wè kòman aksan an ye la? When I'm talking about. So sa vle di, e se yon anglè ou kapab aprann. M ap gen de ouvraj ke mwen menm mwen kreye, kou anglè rele Love and English School. Se ou kapab like paj la sèlman, w ap wè liv mwen yo. Amen. Ou kapab abòne chanèl la, w ap wè videyo mwen yo. E ou menm ki ta renmen tradui, moute sou paj mwen an, w ap wè kote m ap tradui anglè. M ap tradui anglè an kreyòl. Donk, cela veut dire, m pa eseye espanyòl, men m deja viv nan peyi espanyòl. Men mwen renmen pale anglè, espanyòl, anglè, kreyòl, anglè, fransè. Like paj la. Like li, ekri m. M gon kontak pèsonèl, ou kapab rele m. Georges Valentin. Telefòn mwen 849 885 16 99. 849 885 16 99. Donk tande, pa bliye ti bouton like la, w ap wè gon dwèt ki fèt konsa, li sou bò goch la, like li. Sa w wè fè konsa, pa fè l, pa teke l, l pa bon. Si w fè sa vle di w pa p ankouraje m. Bondye beni w. Epi lè w ap yon ti klòch, w ap teke ti klòch la. Sa di, chak fwa m gen yon videyo m lage, w ap wè l ap monte. So, m pral ba w ti.